Medam, mesye, bonjou, bonswa, byenvini nan Etienne My Show. Aktyalite ke nou vin pale avèk ou jodi an, se yon dosye ki ap fè la une, yon dosye kote ke mwen sot rale zoom mwen. E lè m ap vizite, lè m ap tcheke nan zoom mwen, kote ke mwen wè, ta sanble gen foulay k ap fèt, gen foulay k ap fèt, e gen bòykotaj k ap fèt. E pa bliye ke 11 fevriye sou chanèl Alexer Exter ki se Jenny Queen e ki ap soti yon pwojè ki se Double N e m ap mande pote kole e pou n al kolabore ansanm avèk li epi sipòte l an foul, an manman penmba e pou nou pataje feyton an avèk yon zanmi, fanmi nou e konsa n ap fè pwojè a reyisi. Medam, mesye, lè m al gade nan zoom mwen, lè m ap tcheke, mwen wè gen yon bòykotaj e gen foulay k ap fèt e selon enfòmasyon ke mwen rive jwenn, poko gen viza k tonbe, menm espwa k poko genyen, e kidonk s on foulay kote ke pou bòykotay e bèl pwojè k pwal sòti ki se e Double N ki ekri pa Alexer Esther. E jodi an, lè nou tcheke nan teleskòp nou, lè n ap fè yon vwayaj, nou wè ke demwazèl la pèdi espwa, ke l poko konn kilè, ki jou, menm paspò l pa nan men l, kilè l ap jwenn li. Daprè enfòmasyon ke mwen jwenn nan men yon lame a, lame a di se yon reyinyon ki fèt pa manm lame yo ki gen FBI ladan l e ki chwazi moute plan sa pou yo kraze pwojè Alexer Esther. Ebyen madam mesye nou menm ki se JS m ap mande nou demen si Dye ve ki se 11 fevriye sa m ap di nou pote kole e pwojè ap sòti avèk 6 è edmi e mache an mas fè yon zanmi fanmi w pran telefòn nan men l pataje feyton an konsa n ap fè siksè. Madam mesye gen viza bò katedral ki tonbe. Si ta gon viza k tonbe konn se yon viza bò katedral. Selon enfòmasyon ki rive jwenn mwen, madanm nan se yon foli k moute l anvi pati l nan moman an la ki fè l fè briganday sa. Medam mesye, ann al gade si se pa foulay k ap fèt. E sa se refleksyon k ap fèt. Men tou, n ap gade si se pa foulay anndan refleksyon yo. Ann ale. Ann al moute sou paj Instagram Mechanste sou tout platfòm li yo. Ann al gade si Mechanste rekonèt pwogram sa ke yo afiche Fednaelle 22 mas la. Ann ale. La nou sou paj Mechanste. N ap wè Mechanste pa fè pòs. Ok. Ann al gade kounya sou paj Team Madada. N ap wè Team Madada pa fè pòs. Kisa k pase menm? Èske Team Madada, Mechanste, pa okouran de pwogram sa a? Li pa okouran. Paske m wè Team Madada pa poste, Mechanste pa poste. Men sa k pase menm? Èske se pa foulay? Kesyon ankò, n al gade ankò sou paj Vag Lavi. Kounye a nou konn Vag Lavi se yon nèg kounye a k ap fè it. E nan moman an la, Vag Lavi gen viza l nan men l. Vag Lavi gen viza l nan men l la k ap byen bòleng ni Etazini. E tout kè Tony Mix kase. Kounye a Vag Lavi ap bòleng ni. On y va madam mesye, la nou sou paj Vag Lavi. Sou platfòm yo. Èske Vag Lavi fè pòs? Non. E petèt moun mwen wè k fè pòs, mwen pa konnen sa k pase ki fè l fè pòs. M pa konnen sa k fè l fè pòs. Kidonk, e se sèlman Shassy mwen wè ki fè pòs la, men pòs sa m wè Shassy poste a, se yon pòs ki genyen e 17 tan. 17 tan, ok. Sa vle di ke. Èske se pa foulay, èske se pa yon mwayen de estrateji pou yo kraze pwojè Double N? On y va, ann fokis sèlman JS yo. Nou konnen ke wè pa wè, demen si Dye ve, n ap prete YouTube la nan men moun yo.